Bondye beni w. Leve men w, paske Bondye pa janm fè yon pwomès pou pa onore l. Alelouya. Alelouya. Kite Bondye beni, kite Bondye beni, kite Bondye beni. Adorez le Seigneur. Paske l fè w yon pwomès. Li p ap bliye w. Amèn. Adore Bondye. Bondye beni w. Lapè avè w. Bondye beni w. Èske w konnen Bondye p ap kite w? L ap kenbe w nan men l. Bondye beni w. Tout sa l di, se sa l fè. Alelouya, glwa. Kwè nan Bondye. Amèn. Amèn. Bondye beni w. Alelouya, glwa. Tout lòt mèt bliye w. Jezi sonje w tande. Alelouya, glwa. Li di l p ap kite w, li p ap bliye w. Sa w wè l di, se sa l fè. Bondye beni w. Nou bay Bondye glwa dèske nou la maten an. Non pa nou se Sè Rose Dorel. Nou vin bay Bondye glwa dèske li pa kite nou, li pa bliye nou. Bondye beni w. Li kanpe avèk nou. Alelouya, glwa. L ap veye nou. Amèn. Bondye beni w. Alelouya. Bondye beni w. Alelouya. Mon âme bénit l'Éternel. Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Alléluia, gloire. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache au danger. Quand on tourne vers Dieu les regards, on est rayonnant de joie et le visage ne se couvre pas de honte. Seigneur, mwen beni non w. Mwen salmodye non w. Alelouya, glwa. Mwen ba w glwa ou menm sèl merite. Koriakate, nou lave dans le sang de l'agneau de Dieu. Nou lave dans le sang de Jésus. Alelouya, glwa. Pou nou pwoche vers le trône. Alelouya, glwa. Devant le trône saint de Dieu. Alelouya, glwa. Nou pwoche dans le saint lieu. Couvert de la justice de Jésus. Alelouya, glwa. N ap pwoche. Nou di w mèsi, Senyè. Alelouya, glwa. Dèske nou ka pwoche tou. Ou kite nou pwoche devant le trône. Alelouya, glwa. À cause du sang versé à la croix, nou ka pwoche. Ou kite n ap lonmen non w, Senyè. Nou di w mèsi. Alelouya. N ap di w tanpri pran le plein contrôle. Ke tout sa k pral fèt va fèt pou glwa non w. Alelouya, glwa. Ke non w glorifye. Amèn. Nan tout sa k pral fèt. Alelouya, glwa. Ke rèy ou vini. Alelouya, glwa. Ke volonte w fèt. Alelouya, glwa. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. A ou menm sèl la glwa. Dans tous les siècles des siècles. Amen. Bondye beni w. Ann adore Bondye. Dèske l p ap kite nou. Alelouya, glwa. Li p ap kite nou sèl. Bondye beni w. Menm lè lòt moun lage w. Amen. Bondye. Bondye kanpe avè w. Amèn. Fò w fè eksperyans avè l pou w kwè sa. Bondye beni w. Alelouya. Jezi. L ap okiyakate, l ap okipe w. Alelouya, glwa. Paske se Redanmtè. Bondye beni w. Li se le bon bèje. Alelouya, glwa. Chak maten, alelouya, glwa, Letènèl kondwi nou vè lo viv. Alelouya, glwa. Son amour me fait vivre. Amèn. Bondye beni w. Alelouya. Mwen pral li pou vous dans le psaume 56 à la gloire de Dieu. Amen. 57. M ap li l an fransè e an kreyòl. Bondye beni w. Aie pitié de moi, ô Dieu, aie pitié de moi, car en toi mon âme cherche refuge. Je cherche refuge à l'ombre de tes ailes, jusqu'à ce que les calamités soient passées. Je crie au Dieu très-haut, au Dieu qui agit en ma faveur. Il m'enverra du ciel le salut, tandis que mon persécuteur se répand en outrages. Et Dieu enverra sa bonté et sa fidélité. Mon âme est parmi des lions. Je suis couché au milieu des gens qui vomissent la flamme, au milieu d'hommes qui ont pour dents à la lance et les flèches, et dont la langue est un glaive tranchant. Alléluia, gloire. La parole de Dieu dit, alléluia, c'est Jésus même qui dit ça. Amen. Li di, m ap voye w pami des lions. Amen. Alléluia. Jésus dit, m ap voye w pami des lions. Li di, alléluia, gloire, soyez sages comme, alléluia, serpent. Et simple, alléluia, gloire, comme colombe. Alléluia, gloire. Bondye beni w. Li konnen l voye w pami des lions. Amen. Bondye konn tout moun tande. Alléluia. Élève-toi sur les cieux, ô Dieu, que ta gloire soit sur toute la terre. Il avait tendu un filet sous mes pas, mon âme se courbait. Il avait creusé une fosse devant moi. Ils y sont tombés. Satan fouye twou a, se li ki tonbe ladan. Amen. Tou se tou li ye, Bondye beni w. Mon cœur est affermi, ô Dieu. Mon cœur est affermi. Je chanterai, je ferai retentir mes instruments. Réveille-toi, mon âme. Réveillez-vous, mon luth et ma harpe. Je réveillerai l'aurore. Je te louerai parmi les peuples, Seigneur. Je te chanterai parmi les nations, car ta bonté atteint jusqu'aux cieux. Alléluia, gloire. Et ta fidélité jusqu'aux nues. Élève-toi sur les cieux, ô Dieu, que ta gloire soit sur toute la terre. Bondye beni w. M va li l pou vous an kreyòl. À la gloire de Dieu. Le psaume 57. Gen pitye pou mwen, Bondye, gen pitye pou mwen. Paske se bò kote w m ap chache pwoteksyon. Se anba zèl ou m ap kache jouk lè danje a fin pase. M ap kriye, m ap kriye nan pye Bondye ki anwo nan syèl la, nan pye Bondye ki fè anpil byen pou mwen an. L ap rete nan syèl la, l ap delivre m anba men moun k ap pèsekite m yo. Bondye va fè m wè jan li renmen mwen, jan li toujou kenbe pawòl li. Mwen kouche nan mitan yon bann lyon ki prèt pou devore mwen. Dan yo pwenti tankou flèch, tankou frenn, lang yo tankou yon ponya byen file. Bondye, fè wè nan syèl la jan ou gen pouvwa non. Fè wè pouvwa ou sou latè. Lènmi m yo tann yon pèlen sou wout kote pou m pase. Kè m sere anpil. Yo fouye yon twou sou wout mwen, men se yo menm ki tonbe ladan li. Bondye, mwen pare, wi, mwen pare. Mwen pral chante, mwen pral fè lwanj ou. M ap souke kò mwen, m ap leve, m ap pran gita mwen, m ap pran bandjo mwen, mwen pral fè solèy leve. Senyè, m ap fè lwanj nan mitan pèp ou yo. M ap chante pou ou nan mitan tout nasyon yo. Ou renmen m anpil anpil. Ou toujou kenbe pawòl ou. Bondye, fè wè nan syèl la jan ou gen pouvwa. Fè wè pouvwa ou sou tout latè. Bondye beni w. Gade, Bondye twò fidèl pou l ta trayi w. Bondye tokoriakate. Bondye twò fidèl pou l ta kite w wont. Bondye p ap kite w wont. Bondye beni w. La parole de Dieu di konsa ke li te jèn, li te vyeyi. Amen. Li pa janm wè jis la abandone. Bondye p ap abandone pèp li. Bondye beni w. Alelouya! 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 Bondye fidèl, alelouya, li p ap lage w, li p ap kite w wont, alelouya, glwa. Wont ki pou ou, koria gade. Alelouya. Chante pou Bondye, di jan l fidèl, Bondye beni w. Alelouya glwa, paske w fè eksperyans a Bondye. Chante, montre l jan w rekonesan. Alelouya glwa, pou fidelite l. Amèn, pou jan l kanpe bò kote w. Alelouya glwa, lè tout moun lage w. Alelouya glwa, lè y ap pouse do w. Amèn, Bondye kanpe avèk ou. Bondye beni w, li fòtifye w. Bondye beni w. Alelouya. Bondye twò fidèl. Alelouya. Bondye beni w. Li twò fidèl pou l trayi w. El pa ka kite w wont. Bondye beni w. Si Bondye wont, alelouya, si Bondye kite w wont, se li menm ki wont. Alelouya, paske se ou menm, se li menm w ap sèvi. Alelouya, Bondye sansib pou non l, tande. Adore Bondye. Alelouya. Mwen li l pou vous. Genèse 21, à la gloire de Dieu. L'Éternel se souvient de ce qu'il avait dit à Sarah, et l'Éternel accomplit pour Sarah ce qu'il avait promis. Sarah devint enceinte et elle enfanta un fils à Abraham dans sa vieillesse, au temps fixé dont Dieu lui avait parlé. Abraham donna le nom d'Isaac au fils qui lui était né, que Sarah lui avait enfanté. Abraham circoncit son fils Isaac, âgé de 8 jours, comme Dieu le lui avait ordonné. Abraham était âgé de 100 ans à la naissance d'Isaac, son fils. Et Sarah dit, Dieu m'a fait un sujet de rire. Quiconque l'apprendra rira de moi. Elle ajouta, qui aurait dit à Abraham, Sarah allaitera des enfants. Cependant, je lui ai enfanté un fils dans sa vieillesse. L'enfant grandit et fut sevré. Et Abraham fit un grand festin le jour où Isaac fut sevré. Sarah vit rire le fils d'Agar, l'Égyptienne, avait enfanté à Abraham. Et elle dit à Abraham, chasse cette servante et son fils. Et elle dit à Abraham, chasse cette servante et son fils, car le fils de cette servante n'héritera pas avec mon fils, avec Isaac. Bondye beni w, nou kanpe la. Bondye beni w, nou kanpe la. Alelouya, glwa. Bib la ap pale w, alelouya, glwa, nou te deja pale w deja, c'est la suite, alelouya. Agar dans le désert, c'est la suite. Bondye beni w. Abraham, se te le serviteur de Dieu. Nou te di w deja ke nan Jenèz 16, alelouya glwa, jan, alelouya, Sarayi te pran Agar, alelouya glwa, yon fanm ejipsyèn ki te rete lakay yo, se te sèvant yo. Bondye beni w. Li pran l ba Abram, amèn. Non Abraham pa t ko chanje, se te Sarayi e Abram, amèn. Li pran Sara, li pran Agar, li ba Abram. Bondye beni w. E Agar fè yon pitit gason. Li rele li Ismayèl. Bondye beni w. Aga fin wè ke l ansent. Kounye a la, l ap bese sèvant li. L ap bese metrès li. Eksizemwa. L ap bese metrès li. Alelouya, glwa. L ap pale ak metrès li mal. Alelouya, glwa. Dèske li wè ke l ansent. Pa bliye, se Bondye ki te fè, alelouya, glwa, Sarayi pa t ka fè pitit. Bondye beni w. Kounye a la, Sarayi vin al kote Abraram, li di l konsa ke, Men sèvant mwen an wè l ansent pou ou, kounye a gade kouman l ap aji avèk mwen nan yon kay. Abraram di, alelouya glwa, ak madanm ni konsa ke, sèvant ou se sèvant ou l ye, ou ka sèvi avèk li jan w vle. Bondye beni w. M ap fè yon rapèl pou ou de sa k te pase. Bondye beni w. Aga li menm l ap kouri. Kounye a la, Sarayi tonbe ap maltrete Agar kounye a la. Epi Agar li menm, l ap kouri pou l kite kay la. Li kouri tou ansent nan dezè a. Bondye beni w. Zanj lan menm, alelouya glwa, ki desann, alelouya glwa, li wè Aga ba yon pwi. Se sa Labib di nan Jenèz 16. Li mande Aga, kote w soti, kote w prale? Aga di konsa l ap kouri lwen de sa metrès. Alelouya, Bondye beni w. Zanj lan di l tounen. Li di l ou ansent men sa w pral fè, se pou tounen al kay metrès ou. Bondye beni w. So Aga tounen, alelouya, kay metrès li. Bondye beni w. Ban m ba w sa k pase pandan l tounen. Bondye beni w. Nan Jenèz 21, alelouya, glwa, pandan Aga kay metrès li Sarayi, nan 21 yo gentan chanje, Bondye gentan chanje non Sarayi an Sara. Bondye beni w. Li chanje non l an Sara, epi Abram an Abraram. Bondye beni w. Pandan yo la, Labib di w, Letènèl souvyen, alelouya glwa, Letènèl sonje sa l te di Sara. Amèn. E Letènèl akonpli sa l di a. Se sa k fè lapawòl de Dye di, tout sa l di, se sa l fè. Bondye beni w. Pou nou pa di l se mantò. Bondye beni w. Letènèl sonje Sara. Ke Letènèl sonje w. Alelouya glwa. Sa l te di l pral fè pou ou a, ke l fè l pou ou. Bondye beni w. Amèn. La, li di, Bondye sonje Sara, sa l te di Sara. Amèn. E Bondye akonpli ve a. Bondye beni w. Sara vin ansent kounye a, atout li granmoun. Bondye beni w. Li vin ansent. E li vin fè yon pitit gason. Yo rele pitit gason sa Izarak. Bondye beni w. Labib di, Abraram te gen 100 tan, alelouya glwa, lè Izarak fèt. Bondye beni w. Pandan Izarak fin fèt, yo fè tout sa pou yo fè pou Izarak. Labib di lè Izarak sevre, Izarak te lan tete. Alelouya glwa. Malgre Sara granmoun, l ap bay tete. Bondye beni w. Pa gen anyen ki enposib a Dye. La parole de Dieu dit, rien n'est impossible à Dieu. Ou ta mande kote lèt sa soti. Rien n'est impossible à Dieu. Pandan l vin granmoun, Sara fin granmoun, l ap bay tete. Bondye beni w. L ap bay Izarak tete. Epi l ap di konsa ke, Bondye, Ayisyen ta di, sa k ta di sa? Ayisyen ka di konsa, sa k ta di sa? Alelouya, yon bagay konsa ta rive. M fin vye granmoun, men kounye a men m ap bay tete. Men Bondye ap fè ri m. Bondye beni w. Sa se sa Sara ap di. Amèn. Sara bay tete, li bay Izarak tete. Lè lè a rive pou l sevre, li sevre, alelouya, glwa, lanfan sevre. Abraram fè yon fèt pou, alelouya, glwa, pitit gason li Izarak. Alelouya. Li fin fè fèt la pou ti gason an. Pitit Aga, alelouya glwa, fanm ejipsyèn nan, alelouya glwa, pitit Aga, Ismayèl atò, alelouya, k ap jwe avèk Izarak, se de frè yo ye. Pa gen pwoblèm pou yo jwe, Bondye beni w. Kounye a la, Sara wè sa. Amèn. Li di Sara vit rire le fils d'Agar. Ok, fransè a di l t ap ri. Alelouya, glwa. Pitit Sara. Pitit Agar t ap ri pitit Sara. Kounye a la, Sara wè sa, Bondye beni w, li fache. Sa w konnen l di Abraram? Li di Abraram konsa, mete sèvant sa deyò, ansanm avèk tout pitit li, ansanm ak tout pitit li a, paske li pa pral eritye, alelouya glwa, avèk Izarak, Bondye beni w. Li pa vle Ismayèl vin pran eritye Izarak, Bondye beni w. Pandan l di, alelouya, Abraram sa, pawòl la di w, Abraram, sa pa t fè l plezi ditou, ditou, ditou. Alelouya, glwa. Lè Sara fin di l mete tifi a deyò, alelouya, glwa, avèk pitit la, sa pa fè Abraram byen ditou, ditou. Paske se te pitit li l te ye tou. Bondye beni w. Kounye a la, sa w konnen Izarak, Abraram fè? Lè sa pa fè l byen, Bondye di, alelouya, li di, nan Jenèz 21, vèsè 11, li di, cette parole déplut fort aux yeux d'Abraham à cause de son fils. Li di, mais Dieu dit à Abraham, Bondye di a Abraram, lè Sara fin di pawòl la, pawòl la pa fè Abraram plezi. Alelouya, glwa. Bondye wè l pa fè Abraram plezi. Men sa Bondye di Abraram. Alelouya. Que cela ne déplaît pas de tes yeux. Li di, pa kite sa twouble w. Pa kite sa trakase w. Bondye beni w. Li di konsa ke, à cause de l'enfant et de ta servante, pa kite sa boulvèse w. Li di konsa. Bondye beni w. Li di pa kite yo boulvèse w. Li di m ap beni, m ap beni, alelouya glwa. Ti nèg la, m ap beni Izarak, m ap beni Ismayèl pou ou. Pa kite sa travèse w. Alelouya glwa, trakase w. Li di, je ferai aussi une nation du fils de ta servante. Amen. L ap beni, alelouya, pitit sèvant lan. Pa kite sa, alelouya glwa, trakase w. Sa w konnen Abraram fè? Li leve vrèman nan bon maten. Alelouya. Li pran pen, li pran dlo. Alelouya, glwa. Li ba Aga. Pou Aga met sou zepòl li, li pran ti gason an, li ba Aga tou. Bondye beni w. Aga menm ap kouri nan dezè a avèk ti gason an. Sa fè dezyèm fwa Aga al nan dezè a. Bondye beni w. Pandan l al dezè a avèk ti gason an, dlo a vin fini. Bondye beni w. Dlo a fini. Li di, quand l'eau de l'oued fut épuisée, elle laissa l'enfant sous un des arbrisseaux et elle s'assoit vis-à-vis dans une portée d'arc. Dlo a fin fini, kounye a l ap mande sa l pral bay timoun sa nan dezè a, l avèk yon timoun. Bondye beni w. L ap trakase tèt li. Anpil manman se konsa l ka fè. Bondye beni w. L ap mande Bondye kisa l pral fè. Èske l ap gade pou pitit li a mouri la a? L ap trakase tèt li. Alelouya, glwa. Pandan l chita, li kite timoun nan yon kote, li menm li avanse pi devan. Bondye beni w. Li di, que je ne voie pas mourir mon enfant. Li di, èske l ap kite pitit mwen an mouri la? Alelouya, glwa. Éleva la voix et pleura. L ap plere, l ap kriye. Amèn. Sa fè l mal dèske pitit li a pral mouri. Mouri swaf dlo, mouri grangou. Bondye beni w. Epi, la parole de Dieu dit, et Dieu entendit la voix de l'enfant. Amen. Bon, kote l te kite timoun nan, Aga menm avanse pi devan, l ap bay tèt li pwoblèm. Sa l pral regle, sa l pral fè nan mitan yon dezè. Men dlo fini. Alelouya, glwa. Sa l pral bwè? Ismayèl bwè. Bondye beni w. Li kite kote l kite l la. La parole de Dieu di konsa ke Bondye tande, alelouya glwa, pitit la k ap rele, pitit la genlè t ap kriye. Bondye beni w. Bondye, li tande Ismayèl k ap kriye. Amèn. Et l'ange de Dieu appela du ciel Agar. Pandan timoun nan ap kriye, Aga kite l kote l kite l la, Aga ale pi devan. Timoun nan menm ap kriye. Bondye di konsa ke m tande vwa pitit la. Amèn. Epi gon lanj nan syèl la ki rele, ou wè lanj 16 la, li te di w konsa, zanj lan te desann, alelouya, bò kote Aga nan pwi, bò pwi a. Zanj lan te desann. Zanj sa menm rete nan syèl la. Amèn. Zanj lan di, Aga, qu'as-tu, Aga? Li mande Aga, sa w genyen? Li konnen sa Aga genyen. Men l vle pou w pale sa w genyen. Bondye beni w. Li vle soti nan bouch ou. Bondye beni w. Li di, ne crains rien, piga w pè, car Dieu a entendu la voix de l'enfant kote w mete l la. Amèn. Li di, piga w pè, paske Bondye tande vwa pitit ou a. Kote w kite l la, Bondye tande vwa. Li di, retounen, al anbrase timoun nan. Bondye beni w. Li di, lève-toi, prends l'enfant, saisis-le de ta main. Alléluia, gloire. Li di, leve, pran pitit la. Alelouya, anbrase l, car je ferai de lui une grande nation. Paske m pral fè l, alelouya, vin yon grand nasyon. Bondye beni w. Bondye pral beni l. Alelouya, glwa. Et Dieu lui ouvrit les yeux. Lè nou rive la, amèn. Li di Bondye ouvri je Aga. Sa se yon bagay espirityèl k ap pale. Paske nou konnen je Aga te ouvè, Bondye beni w. Aga t ap mache dans le désert. Amèn. Je Aga te klere, li te ouvè. Alelouya, glwa. Men sa n ap pale la, se yon je espirityèl. Bondye beni w. Menm jan Elize te di Bondye, ouvri je sèvitè a pou li, pou l ka wè sa k avè l la. Yo pi fò, pi plis, pi pwisan. Alelouya, glwa. Ke sa k avèk, alelouya, glwa, lènmi an. Sa tou. Amèn. Bondye ouvri je Aga. Li ouvri je espirityèl Aga. Bondye beni w. Et elle vit un puits d'eau. Alelouya. Pandan Bondye ouvri je Aga, alelouya, glwa, li wè yon pwi, alelouya, ki gen dlo. Bondye beni w. L ale, li plen, alelouya, glwa, bagay li te gen dlo a, li plen l dlo. Bondye beni w, lan pwi a, epi li ba pitit la bwè. Bondye beni w. Epi Dieu fut l'enfant avec l'enfant qui grandit. Bondye te di l li p ap lage l. Bondye te di l ap beni pitit la. Bondye te di l ap gade l. Bondye te di l ap fè l yon grann nasyon. Alelouya, glwa. Bondye kenbe pawòl li. Alelouya, glwa. Labib di w, alelouya, yo te rete nan dezè a. Se nan dezè a, wi, yo te rete. Se la yo te abite. Bondye pran swen yo nan dezè a. Alelouya, glwa. Epi, Bib la di w konsa, manman l, manman Ismayèl pran yon fanm ejipsyèn, li ba l marye, Bondye beni w. Se nan dezè a yo te fè tout sa yo bezwen. Bondye pran swen yo nan dezè a, Bondye beni w. Gade, kèlkeswa nan dezè ou ta santi w ye, kèlkeswa dezè fizik oubyen dezè espirityèl, gade Bondye ka pran swen w. Bondye, alelouya, glwa! Ka, alelouya, glwa, pourvoira à votre besoin. Alelouya, glwa, Bondye koria kate, Bondye ka ouvè je w. Alelouya, glwa, zye espirityèl ou, kèlkeswa sa k bezwen ouvè. Alelouya, glwa, Bondye ka fè l pou w tande. Alelouya, glwa, pran pasyans. Alelouya, glwa, pote l pa lapriyè, pote l ba li nan lapriyè. Alelouya, glwa. Bondye beni w. Si tu sais prier, alelouya, glwa, Dieu peut te donner, alelouya, glwa, sa ke w dezire. Bondye beni w. Rele Bondye lè w pa kapab. Rele Bondye lè w san sekou. Rele Bondye lè w nan dezè a. Rele Bondye lè y ap pouse do w. Rele Bondye lè y ap fè kòmsi yo pa konnen w. Rele Bondye, alelouya, lè y ap imilye w. Rele Bondye, alelouya, e Bondye va fè wout pou ou. Bondye beni w. Ke Bondye gade w. Ke Bondye sove w. Alelouya, glwa. Ke Bondye, alelouya, glwa, fè dlo koule nan dezè w la. Alelouya. Bondye beni w. Bondye sove w. Bondye gade w. Ke Bondye reponn priyè w. Lapè avè w. Bondye beni w.